Mwen si sezi konsa. Oh. Ou pa bwè anyen ba la wi? Non Keyla, m poko sou bwè non. Bay m vin la pou m konn kòman bagay yo ye konnen. M toujou bezwen konnen sa k pase. Ah petèt baz ou pa bon ditou non, bagay yo pa bon pou ou menm non. Men lè w pale de bagay yo pa bon, sa k pase? Ou gen pwoblèm kòb, ou gen pwoblèm manje? Ah petèt pwoblèm mari m genyen. Mwen a mari m nou pa k alèz, l ap plede pati, li pa ban m kòb, li pa konn anyen de mwen nan kay la. Ou konn tande pa konn anyen de mwen, pa konn anyen ditou de mwen. Menm manje l pa ban m kòb pou m fè manje non pitit. E ti sa m te genyen ki pou m pase nan men m. Mouche sa se leve sòti, pase tout jounen l deyò antre nan kay soti. Vini vini lè m monte kabann nan. Enben bon, ou konnen m toujou la pou ou. Si w gen pwoblèm kòb pou te di m sa, epi m t ap gentan pase nan bank la m pote yon ti bagay pou ou. Ah pitit, ou konnen, menm si l pa t ban m lajan, men l pa vle kòmsi pou m pran kòb nan men lòt moun. Enben, se reyalite a m toujou ap pale w, pa sipoze ap viv avèk yon moun konsa. Ou konnen m renmen l anpil. Valè tan m avè l gen tan m oblije. M konnen w renmen l. Men fò w gade, fò w gade nan je w pou w wè si se ou k renmen l li pa renmen w. Imedyatman moun nan fè w soufri, li pa renmen w. Lè mwen pale ansanm avè l, m pa janm jwenn yon repons. Ouff, e bagay sa k fin avè m konsa tou. Nan men se yon grenn bagay, se di l pa ka di w li pa bezwen w ankò, men li moutre w li pa bezwen w. Men l pa di m sa, m pa ta oblije ap soufri konsa. Men pou yon grenn bagay pou w fè. Kisa? Si w renmen l, mwen m pa ka di w pou w kite l, paske m se zanmi w, m sipoze toujou la pou ou, mwen sipoze toujou wè w ap ri, m sipoze toujou wè kè w kontan. Jan w ye a la, m pa renmen l konsa. Kidonk, w ap pale avè l pou l konprann ou. Ou panse m pa fè sa, Valery? Pawòl mwen yo pa pawòl mwen yo pou li ankò ditou non. Si w renmen moun nan, ou oblije sakrifye pou l. Si m pa t renmen l ditou, m ta deja. Oh, m pa kapab ankò. Plezi m fè w m di w la, se wè w ap souri. Mwen m te ka di w pou w kite, ou p ap kite. Ou renmen moun. Yeah, m renmen l. Kontinye pran pasyans, kontinye pale ansanm avèk li. Gad si w ka jwenn sansibilite li, si w konnen l gen bon zanmi. Petèt fè bon zanmi l yo pale avè l pou wè. Mwen konnen sèl avè w m pale, m pa pral nan pale a zanmi l. Kisa e zanmi l yo tout ap pran an tèt li? Ou di sa w genyen sanse fini. Sa m ap fè, m prale, epi m ap pran m pral labank la, m ap gentan ak yon ti kòb, epi m ap pote yon bagay pou ou. Non, pa enkyete w, sa va. Pa enkyete w. Bon, e zanmi m ou ye, m sipoze toujou la pou ou. Si mari w pa ba ou, mwen m sipoze ba ou. Se pa paske l pa ban mwen pou m ap pran kòb nan men lòt moun, ou konnen deja li pral pale anpil. Donk m pa oblije ap fè sa. Men m pa yon lòt moun pou ou non. M konnen! Talè la l pral di konsa m gen lòt nèg. M oblije ap soufri paske m renmen l. Ou pa tande yo di w depi w renmen moun nan fò w oblije asèpte l jan l ye a, donk m ap pran l konsa. M konprann men. Bebe. Zanmi m, ba la renmen mesye a pou pale la. Gad fèy figi Keyla mesye. Kòman kòman zanmi m? Sa gen baby? Gen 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 ma chérie. Poze w, poze w, poze w. Paske m pa gen etranje la yo. Sa vle di nonm ou? Non, se zanmi m. Kòman zanmi w nan kay la? Sa vle di pou tan dat m gen avè w n ap viv nan kay, ou te gen zanmi m pa t janm konnen? Nou pa janm. E nan salon lakay mwen ou vin met avadra w la chita w ap vin fè zanmi w ye. Cheri, tann mwen male omwen. Pa fè m bagay konsa, ok? Ou pap chanje, ou wè m gen etranje lakay mwen. Sa vle di, konsa w vle pou m chanje, w gen etranje lakay w pandan m pa la m vin jwenn nèg la chita nan salon lakay mwen. Ok, poukisa w pa tann li sòti apre sa w pale avè m pou konn kiyès? E konsa w ye? Kilè w ap chanje ou menm? Menm devan zanmi m pou pa gen respè pou mwen? Ouff! Lè nèg wa leve kite kay la ouff wa. Map fout la lakay ou m pa fout pran kout pye la ou menm mawozo sal. E ou menm m pa jwenn avantaj. Wi map chanje. Se paske m pa abitye leve men sou e sak fè wap fè tout sa yo. Si m te abitye leve men sou ou wè kounya bagay la twò bon pou ou wap mennen nèg nan kay la pa vre. Zanmi w depi kilè m te baw zanmi sa. Non. Ebyen apa w gen yon nèg kap baw tan map kraze avèw. Kounya m pral aprann mete men sou. Anmwey, m ap voye dlo bay kouzen. Li kenbe m yon fason m pa ka konprann. Kounya m pral gen nan ben nan, m kwè m pase al nan ben nan, espre l fè, l al nan ben nan. Moun nan pa bay sa, m pa konprann. Epi bon jan l al gade m nan kay sa, se kòmsi e lòt fanm li an li vle m pa konnen. Tout fanm ki vle pou mwen. Baby, m bezwen w wi. Pou n fè yon ti pale. Ben depoze telefòn nan. Ti mirak ou pale vit. Pa oblije fache konsa. M pa fache non, m ap tande. Kilè w ap chanje? Ann gade. Baby, ou pa renmen m ankò? Kòman sa? Fason w ap konpòte w, ou pa t konsa. Si w pa renmen m ankò, jis di m sa w fini. Si gen yon bagay w ap di m, tou di m li tande. M panse si m pa t renmen w, m pa t ap di w paske si m la, e paske m renmen w. Ou la e pa si w pa la wi. Ou panse w la ou menm. Nan panse pa w la? Wi. Ok. Baby, ou pa janm ban m kòb nan kay la, ou pa janm ban m kòb pou m fè manje, ou pa ban m kòb pou m fè, pou m achte de mayi met sou mwen, ou pa mennen m sòti, sa k ap pase konsa? Wi, depi talè m leve wi. Soti la m kite manje a sou fou a, wa retire l wa mete l sou tab la pou Louka. Ah, li poko manje paske maten an m te wè l wi. Non, li poko manje paske m te fè yon ti pale nan chanm nan, gen ji nan nevè la wa retire l pou li. Dakò? Epi pa gen pwoblèm non, dakò. Ebyen n ap vini wi. Dakò. Paske mwen travay. Ok. Kounya la depi maten mesye sa leve, li gen pou l te, li te ka al gade m nan ben lan epi tou potko manje, kounya mwen pral rete manje ba li. Bon, m pa lakay mwen. Lè m fè manje la, w pa menm mande kote m jwenn kòb m fè manje. Ebyen ou wè m konn manje manje w tou. E sa k fè w pa manje yo a? Ok Keyla, kòm ou di m pa ba w kòb nan kay la ni pou w achte rad, ni pou w fè manje nan kay la. Kisa w mete sou e pa rad? Rad mwen mete, men se bagay m te gen la deja. Kiyès ki te konn ba w kòb pou w achte yo? Poukisa w pa di m si gon lòt fi w fi? Ay, pral di w. Fason yo di m sa. M panse, si w wè m pa soti, m al travay, bagay sa yo. M pa konnen ki kote m pral jwenn kòb. Lè chak fwa w sòti isit la w antre byen ta, m pa konn kote w ye ou pa, epi tou pa ban m valè m la, kisa w te vle an E ou chanje tout bagay. M pa konn sa w fè a lajan kounya. W ap konnen. Dakò? Lè w chanje, w ap konnen. Gade non, m pral kot madanm nan. Li toujou konsa koukout. Nèg nan chan pou te ret chita la w tande. Pap chanje ditou non. M pa konn sa m pran. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Anfòm, wi. M pa pli mal non. Mwen w sanble avèk yon nonm m te kwaze nan machin fèk soti andeyò, e pa vre? M pa raple m non, men se. Ah! Ok, kounye a m chonje. Ah, kòman w ye menm? Anfòm wi. Bò isi a w rete? Bò isit la m rete pa twò lwen non, e ou menm? Wi, m pa rete twò lwen non. Yon moun kanpe m ap tann la ki t ap pote yon bagay pou mwen, m poko wè l, epi m wè w ap pase, m di m sonje m te wè vizaj sa. Bon, m bliye non, m sonje w te ban m non an, men m pa raple m li. Ah, tèt chaje. Mwen menm m pa rete twò lwen non, pa ranplase m. Ah, ebyen. Mwen se Adriana, wi, e ou menm, kòman w ye? Ok, Adriana, mwen menm se Rose. Sa p ap deranje w sa ban m nimewo, kòm m rete nan zòn nan, m pa enkyèt zanmi. Nou te ka pale? Non, se Adriana. Ok, dakò, m te kontan pale avè w. E pa gen pwoblèm non, n a pale. Dakò. Dakò. Ay! Bon, dat sa m pa janm wè mesye sa. M ale ale m la kanmenm. Se ou, kòman w ye? Monchè, m pase wè w la jodi a. Kèk jou m pa wè. Men yo di m Adriana kote. Konnen non m pran nan chèf mwen. M ap prepare kèk bagay. Men sa m te pase pou m di w la, ou konnen kòman peyi isit la ye. Si Adriana vini, men m poko wè l men m pase pou m di w fò w jere l byen, se pou m di w fò w jere l byen. Sa vle di nan sans m di w sa, se pa paske m konnen w ap ba l move jan, se pa paske m konnen w p ap ba l manje. Pa bliye w gen mari. E jèn gason de nos jours sa yo, yo pa enspire twòp konfyans. Ou vle di Adriana ka pran mari m nan men m? Bon, se pa sa m vle di non. M pa konnen Adriana abitye konn pran mari moun deja. Men mwen menm, lè m di w pou w voye je sou li a, plis voye je sou mari w la pito. Mari m nan, m gen anpil konfyans nan li. Dayè, e pa depi kounye a nou ansanm. M pa kwè pandan m gen yon fanmi m vin wè m la, m pa di pou l ta al antre nan yon relasyon ansanm avè l. Sa vle di m gen anpil konfyans nan li. Pito m veye Adriana plis ke m veye l. Ou konprann? Paske se ou menm ki vin met dout sa nan tèt mwen. M pa t janm panse yon bagay konsa. Ou konprann sa m di w la? Kounye a w vin fè m panse a sa. Kounye a m ap met plis, m ap fè plis pridan paske se frè m pa vle wè anyen mal de li. Sa vle di, pandan ou di m w ap fè pridans la, mwen vin ouvri zye w sou sa. Donk ou toujou nan lari, mari w la toujou lakay. Kounye a la, si Adriana vin la, se li a ki la. Tab ou a gen yon pakèt espas. Si ou di w fin pati, ou ouvè pòt la, fèmen, epi rete nan tab la. Ou aprann pou nou tou wè sa k ap pase. Antouka, se sa m te pase pou ou, men m pa rete. Prale. Salye Adriana pou mwen lè l vini. Ok, pa gen pwoblèm non, mèsi. Anben ok sè m. Te kontan wè w. Jan m konfye nan mari m nan. Mwen pou talè a vin pote nan tèt mwen. Sa vle di se pa manti non. Fò m fè anpil pridan. Adriana? Adriana? Oh, kouzen. Kòm pou sa k te pase a, m vle mande w eskiz. Tande non. Pandan w te nan douch lan, m pa t konn si w te nan douch lan, e m al ouvri pòt lan, m pa t konn si w te nan douch lan. Dezole. M pa t konn si w te nan douch lan. Ou va eskize m pou sa. Pandan w te chita la, w pa t wè m pase ak. M pa t wè. Si m te wè, m pa ta pral ouvri pòt la sou ou. E m pa t pran sa mal non. Sa ka rive w pa t wè. Mèsi. M pa ta renmen sa rive lwen. Pou sa ta vin rive nan bouch madanm mwen. Pou sa ou konn kòman fanm ye, wi. E pa gen pwoblèm. E sa fè m vin mande eskiz. Ok? Ok. Mèsi dèske w konprann mwen. Pa gen. Ok. Kèt mesye. Tout sa m fè pou Ariana konprann mwen, li pa konprann mwen. M gon plan. M gon plan. M pral ofri l yon kout kòb la. M pral ofri l yon kout kòb. M pral ofri l lajan pou m wè si li pral aksepte. Li pa ka pa aksepte. Ay m gentan konnen fanm renmen lajan. M pral wè. Ariana! Kòman ou chita pou kont ou bagay sa yo? M ka chita kote w la? Chita. Kafi, ban m di w, ou pa ka nan yon kay pou mare, kouzin ou pa la, ou wè m nan chanm nan, ou ka antre nan chanm nan nou pale, nou kale, sa pa yon pwoblèm. M pa mare non, men se jis m pa. Ay mwen w ret la w ap chat pou kont ou. Antre kote m nan, nou pale. M pa wè sa se yon peche si w antre nan kay, yon fanmi nou ye. M pa wè sa posib pou kouzin ou pa la m ap antre nan chanm ou. M pa renmen moun twò manyen. M pa manyen w non, m pa mèt si m jis ap ranje m. Konprann? Ban m di w, ou pa vle di w. Non, pale pa. M pa renmen, m pa ta vle, m pa ta vle pou w pran sa mal ditou. Sa m pral di w la. Bagay antre nou de a. Konprann sa m vle di w la? Kòman sa? Bagay antre nou de a kòmsi bagay pèsonèl, m pa renmen w al di madanm mwen sa, sa malgre e kouzin ou ye. M pa renmen. Talè, kisa w pral di m pou m pa di kouzin mwen? Bon, sa ka yon sekrè vre, kouzin. W ap koute m epi w ap konprann. Si m pa di w, kòman w fè konprann? M te vle fè w yon kado, men m pa ta renmen pou w di madanm mwen sa. Kado? M fè kado nan moun nan? Kisa w panse gason te ka fè yon fi kado? Nenpòt bagay, men m pa konnen. Ou gon bèl ti fi. Non. Kè w kontan? Kè m kontan pou sa. Kòman fanm, ki moun ki pa renmen lajan? Pa gen moun ki pa renmen lajan, se lajan k ap tout. Pou manje fòk ou gen lajan. Wè, gade, gade, gade. Yonn, de, twa, kat, senk, sis. Wi. Bon, bon, mwen fè w kado. Poukisa menm la? Piga w di madanm mwen sa. Kòman pou m di madanm mwen sa? Ok, ki bi lajan sa menm? Kisa m pral fè ansanm avè l? Poukisa w ban mwen l? M ap gentan di w. Kòman sa? M ap gentan di w. Kòman w ban m lajan pou m pa di w? Ou mèt pran l, ou mèt pran l. M ap gentan di w. Eh, pa gen pwoblèm. Kòm se kouzen m ou ye, ou ban mwen l. Wi, m ap gentan di w pou. Ou mèt pran l. Mèsi. M ap di w pou ki tande? M ap di w. Mèsi. M kontan. Ou pa di madanm mwen sa? Non. Sere, sere. Mete l kote pou m ba l. Dakò. Ok. Kouzen m pa. Kiyès k ap kraze kòb sa? Bonswa. Salut. Ou ka la la? Li te fèk la wi, li sot pati. Chache. Pati non? M pa konnen, m pa konte tande. Eh, chita non, pa chita non. Nan bwè sa ou genlè santi chalè. Fòk pran ti dlo oubyen ti ji? Bon, ok, m pa swaf. An kalite mach sa w sot monte a la ou pa swaf? Chache. Konsa nou ka pale avè w? Li pa la non, li te fèk sot ap pale ansanm avè m. Bon, apa sa, M byen kontan ke nou ka la. Poukisa? E mwen te bezwen? Oubyen kouzin mwen an? Brèf, baz se ke sa la menm tou. Se m ap vle ke nou kapab la. Wi, ou ka remake depi lè m te vini la premye fwa, jan m atire moun. Mwen m pa te make sa, m pa te sa. Bon, ou ka wè sa biza tou ke moun fèk wè premye jou, moun nan moun ap domine de nou. Sa vle di w ap domine la? Bon, vrèman domine nou. Ou ka wè men, e pou pa t konn kite se konsa men yon fanm premye jou, ou te santi l pa alèz. E kounya mwen remake sa reyèl vre. Paske premye jou mwen moun, waw, m chak m dòmi m pa ka dòmi menm. Men Bondye delivre m tou fè m vin la pou m bay nan lokasyon e m vin jounalis. Bon, lè w te vin la, ou pa t fè nimewo m nan. Paske mwen te fè lòt la. Bon, kòm yo toujou di gason toujou ap chache bò di sa, m pa ka rete san ou. M se premye gason ki, m pa janm chache pa relasyon mwen di, ok? Tèlman m just di sa mwen panse, ok? Paske ou vrèman bèl tifi. Kès ki ta yon premye jou ou pa ta tonbe sou yon moun? Sa trè biza tou. Pale men, kouzen. Kouzen? Gen pwoblèm ansanm avèl? Wi. Ariana, e mesye sa, sa li fè la? Kòman mesye sa? M pa la nan kay la. Gade, pa fè m fache. M pa nan la nan kay la, m sòti wè la. M vin wè w avèk yon nèg nan kay la. Madanm nan pa la. Sa l vin fè la? Ou vin jwenn mwen avèk yon nèg, ou vin jwenn mwen sou kabann avè l oubyen ou te vin jwenn mwen ap pale ansanm avè l? Gade, pa pale konsa. Epi tou, mesye a e zanmi w li ye, kote w vini li pa jwenn ou, li tou chita la pou fè m ti blag wi. Listen, li pa pwoblèm. Ariana, m wè w chita menm kote ansanm avè l. M pa oblije chita menm kote ansanm avè l. Fas pou fas, e mesye sa? Talè, lè w ap pale ansanm avè m la tou. Mesye a vin kote w, e zanmi w li ye, li vin la li pa wè w. Ou soti, li chita l ap tann ou vini, konsa tou antre. Zanmi w li ye, ou kite chita w antre nan chanm. Dakò, Ariana. Se kouzin madanm mwen ye, m ap pran nan pa nan ansanm avè w. E si, sa m te ka di w, si l vin kote li pa wè m, li sipoze ale. Bon, se sa ou gen pou di m ansanm avèk zanmi w an menm tan, w pa konn.